Nan lavi fòk ou aprann pran risk paske echèk ou avèk reyisit ou se ou menm ki pou bay tèt ou. Ou echwe, ou echwe pou tèt ou, men lè w reyisi tout moun nèt ap tann paske yo reyisi pou yo. Gon bagay sosyete a pa janm, janm, janm mande, ki mizè nou pase pou nou rive kote nou rive a? Ki valè liv nou boule, ki valè kaye, ki valè nwit nou pèdi? M pa ko janm tande pyès, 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 pyès kote yo mande w sa lè w fin reyisi. Men sèlman y ap tann reyisit ou pou yo pwofite de ou. Men lè w echwe, ou echwe tèt anba pou kont tèt ou. Sa k fè m ap ankouraje nou mesye dam, ann aprann riske. Paske lè nou riske, se lè sa a n ap konnen èske nou ka fè l oubyen non. Men toutfwa nou pa riske, nou chita la, nou toujou met ide negatif la nan tèt nou, ou p ap fè pyès efò. Aprann riske, paske lavi a, li pa dous al sere pou chache. Chache, kraze kò w. Menm jan n kapab di konsa, n ap fè, ann fè kò nou sal pou tèt nou ka ret bèl, olye n al fè vye bagay kòmsi pou kò nou ka parèt pwòp. Ann fè kò a sal, men nou kenbe diyite nou. Ann travay, ann ankouraje youn lòt, ann riske, konsa n ap wè kisa lavi se pou nou.